Gwòt Marie-Louise Bombard se yon gwòt ki plase nan yon bafon ki anndan pak lavizit la menm. Lè w ap vizite gwòt sa a, w ap wè li gen yon kanal dlo ki desann tou dwat nan rantre an. Epi nan lajounen, reyon solèy lan kouvri antre gwòt la. Yo fè nou konnen ke gwòt sa a gen yon refijye ki te pran refij ladan l, ki se Marie-Louise Bomba, ki te rete nan gwòt sa a alepòk esklav. Marie-Louise Bomba se te yon refijye nan epòk koloni ki te abite la pandan yon pakèt tan. Daprè moun ki abite nan zòn nan, depi lè sa a, gwòt la pote non li. Bon, Marie-Louise sa te yon fanm vanyant, li te yon fanm tou ki te trè mistik, paske si e pa yon zòn, e pa la w fèt, e pa la w grandi, ou pa konn sa k ladan l. Si l te ka rive la, sèke l te gen yon vizyon. Gwòt sa a gen de pòt antre. Premye pòt la, se kanal dlo a ki pase ladan l. Lè w rive nan fon an, w ap wè l gen yon gwo basen dlo. Dezyèm pòt antre a mennen w nan yon lòt chanm, kote fènwa blayi. Tout reyon sa yo ou wè ki sou kote a k ap bay dlo, se fenèt yo ye, se yon de fenèt kote si yon moun ta kab, ou te ka antre, gen kote ou ka chita, ou ka prenstal ou. Ou konn ret la, ou wè la e tankou yon lèt k ap koule, tou blan, dlo ap vide trè fò. Sa ki atire atansyon yon moun lè w ap vizite twa gwòt sa yo, se dlo k ap koule anndan yo. Lanati an ki gen anpil ti zwazo k ap chante pasi pala, bri dlo k ap koule yo makònen ak kri ti zwazo kreye yon amoni. Wololoy!